Fanatik mwen, toujou lite pou n rive. Nou konn prensip lavi a se sa l ye. Best la niggas. Team Flio. Sa ke m t ap manje la, m gentan fini deja wi. Sa pou li. Mesye o. Se bon sa banm ti jere mouton an mesye. Sa banm fòs wi pou m fout li mato pi byen. Bal mato, bal mato, bon mato m ap fout li, pa di l anyen. M ta fè la konnya kote se ale m ta tou ale wi. M prale m pa menm di l menm. Kot bò sa mesye. Ti nèg la pou m ka wè klè papa. Ay fò m ale la fò m fè l kou papa. Oh! Sa bon laptop? Tèt chaje. Oh oh! E bon sa genlè bon. Oh, bò sa pran kou. Bò sa pran kou. Se bò sa fin banm manje, fin banm bwè, fin gwo sak sou sa telefòn nan. Kèt kounye a m fin bay misye manje fò m ta ba l yon ti kòb. Kèt. Kote misye? Pa m pa wè misye. Kèt mesye. Menm laptop mwen m gen la m pa wè laptop mwen non menn. Kèt mesye, kèt menn. Menm telefòn mwen m gen la ankò m pa wè telefòn mwen non menn. M jwenn nèg la nan lari, l ap esplike m pwoblèm li, ki afè l pa bon, m pran l mennen l lakay mwen. Men kounye a m ba l manje, m ba l bwè, m bay pran kòb pou m ba li. Men kounye a m vire m kite l la, m fè l konfyans, kounye a men m vini men m jwenn misye pran laptop mwen, li pran telefòn mwen. Kèt menn. Pa yon pwoblèm menn. Kèt! Kounye a la, kisa m pral fè la? Nèg la pran telefòn mwen, tout kontak mwen, tout afè m se sou telefòn nan li ye. E sa fè m p ap fè byen pou Ayisyen ankò. Kèt menn. Kot misye ye a fò m jwenn li. E fò m jwenn li kanmenm. Fò m jwenn li kanmenm kote l ye. Dat sa m ap tann misye la. Kote l di w ap soti la? Ban m gad si m te ka rele l. Yo, alo Mika. Gen la frè m, m la depi a 2 zè m te di w m ap tann ou. Ya, ya, ebyen m nan wout m ap vini wi. Konnen m pa ka kite tan pase, fò m regle bagay yo menn. A ou mèt tann mwen kounya, ou mèt tann mwen, men m ap vini kounya la. Ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou la kounya. Ayisyen se trèt yo ye. Ayisyen se trèt yo ye menn. Kote m jwenn li, fò m ap fann tèt li. Depi m jwenn li, m ap fè gade tout sat nan sa. La. Ah, ou konnen. Mwen ou gentan fache. Non men nou konnen 2 zè m la, depi 2 zè ou ban m randevou 4 è, men m la bonè m ap tann ou. E pa fòt mwen non, ou konnen fò m te gen kontwòl lari avan m soti. Ok. E okontrè m gen kontwòl bò sa wi, men m pa ka rive sou li, sa vle di se ou menm jan m te gentan planifye ansanm avè w la, m ap voye w ale kote l, w ap al jwenn li nan kònè a. M kwè yon kay ble, swa jòn, wi, yon kay jòn anfas kay ble a, m kwè l ye. Men nimewo a m pa konnen. Ok, ok, ok. Enben pa gen pwoblèm non. M ta pral moute nan zòn nan la, m ap tou fè nan lè l nan lè a pou m wè si m wè misye paske fò n jere sa byen vit, m bezwen kòb menn. Enben tèt frèt, mwen menm telefòn mwen ap kenbe nan men m nenpòt depi m wè se, wè, m p ap okipe m de lòt apèl. Pa gen pwoblèm. Apèl ou m ap tann. On fwa wi. Ale on fwa. Sa w gen la mesye, m wè w ap pale pou kont ou. Sa k pase w menm? Bon, ou konnen cheri, bon, koze pa pou ou, ann sot nan lari. Mwen fèk vin rete nan zòn nan la, mwen rankontre, pandan m chita nan machin mwen, epi mwen rankontre yon jenòm ki vin pale avè m, epi l ap esplike m pwoblèm li, epi m pran l mwen mete l nan machin mwen, epi m mennen l lakay mwen. So, epi pandan m mennen l lakay mwen, mwen ba l manje, mwen ba l ji, pandan m vire, m al chache yon ti monnen pou m ba li. Lè m vini, mwen pa jwenn li, mwen jwenn li pran telefòn mwen, li pran laptop mwen. E se misye m ap chèche la. E kote m jwenn li, fò m fann tèt li. Kisa? Jan w wè m di w la. Non, ou fè m sezi. Ou mennen l lakay ou, ba l manje, ou ba l bwè l fò sa? Non, Ayisyen, e pa moun pou moun fè byen. Ou ka esplike m kòmsi ou dekri moun sa, kòman l ye? Kòman, ki wotè l, kòman, ki fason l? Petèt paske tout moun, e la, depi m leve m jwenn mwen la nan zòn nan. E la m leve m jwenn mwen. Sa vle di tout timoun ki leve ansanm avè m petèt m te ka konnen l. Si w konnen ki kòman l ye, ou ta esplike m kòman l ye. Misye pa twò gwo, epi tou misye klè. Misye klè, misye pa gwo nèg. Byen petèt ou gen dwa ka rekonèt li, paske si w di m se nan lari a, se nan zòn nan ou fè tout tan w, se nan zòn nan w leve, byen petèt ou ka rekonèt li. Yon ti blòdè lari a misye ye, tèt li djong djong. Kisa? Tèt djong djong? Demwazèl, ta sanble w wè de kiyès m ap pale a? Non, m pa wè kiyès. An palan de ou menm menm, ki bò w soti, ki moun ou ye menm, ki jan w rele? Bon, mwen se Patchouko. Patchouko. Ya, mwen pa t ap viv isit. Mwen fenk vin abite nan zòn nan la, m fenk achte yon kay dèyè a la. Ok, ok. Men ou p ap viv, a ki moun w ap viv bò isit la? Bon, pou kont mwen. Pou kont mwen k ap viv. Mwen prale m p ap rete, ou ka di m nimewo kay ou a, petèt lè m ap pase nan zòn nan, m ta vizite w bay sa yo. Bon, kay mwen se 005. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mwen ale. Ebyen ok. Lè l ye menn. La dat m rele misye m pako janm ka jwenn misye. E misye di m l ap vini rapid. E m bezwen misye pou m al nan mouvman mwen. E demwazèl la ap tann mwen la talè l ap rive sou mwen. Shit. Misye pa konn ban m reta sa yo non menn. Sa k pase la? Yo frè. Sa gen menm? Ah, baz. Sa k cho? Poze menn. Dat m ap tann ou la menn. Ah, ou konnen fò m t al lakay la pou m te chanje m monchè. Randevou sa ou te di m w ap vin rapid la menn, fò m t al chanje m. Sa k regle menm? Konnen poze menn, jan m te di w la menn. M kwaze a demwazèl la menn. Mika menn, Mika k ap bay pwoblèm, li gentan di m li fè lari a deja menn. Tèt chaje, bagay serye? Ya menn, m pral fè w fè konesans avè l pou n ka rive sou bòs la menn. Fò menn lan wout menn. Ya menn. N ap tann li. N ap tann li asireman la, li ta sipoze rele m la wi menn. Kòm li di w li fè lari, yon bon jwè. Bon, m mande l si l kondi moto, li di m ata djèt li kondi. Ata menm avyon l kondi. Manman! Avyon wi? Wi. Tèt chaje. Men n ap tann li papa. E menm pou pwoblèm minisyon l p ap gen pwoblèm bagay sa. Non monchè, n ap jere sa monchè. Oh, frè. Bagay se li m ap tann la menm. Li te di m depi 2 zè l ap sou lè l ye, mwen menm m poko ka wè l la. Men n ap tann li man. Ou konnen se yon peyi blokis li. Pale, pale dan a manzè papa, ou konn bagay yo menn. Monchè, monchè bon bon monchè. Ye menn, sa vle di ou k ap fè kouvèti a menn, manzè menm ap fè antèn nan kòmsi li pral rive sou bòs la, ou konprann sa, wi, sa m te voye l al fè. N ap jere sa monchè. N ap jere sa man. Men ok frè, ban m di w bagay, m wè yon fanm ap vin la. Ou pa fanm nan sa menm? Ya, ya. Manman, gade sou li menn, shit. Non, non, sa nòmal, sa nòmal. Men frè, m pa gen anyen non, m pa gen anyen sou mwen non nèg. Kenbe sa nan men w non. Yo, shit, dò, m renmen sa papa. M renmen, m renmen. Al gen la. Gen la mesye, sa k ap fèt la? Poze. Vin alè wi, m pa. Non, mwen sa, ou respekte lè. Bay konsa. Azòd, men Mika m t ap pale w la. Yo, Mika, ou konn non an deja. Non, se Azòd. Ou deja konnen Mika. Bay konsa li ye. Men ou nan sans mwen. Ah, ou konnen, e sa yo toujou di. Ah, kòm boubou m ap pale m de ou, ou fè lari. M pral eseye w. Ya, kòm se premye fwa, ou konprann sa m vle di w la, kòm nou pral fè lari a, e Azòd, li te di m, apa de moto, menm avyon l kondi. Manman, e sa l ye, n ap eseye l. Bon gidon k pral fèt, papa. Gidon agoch adwat. Agoch adwat. Ya. An palan de sa, tou ban m kontwòl, ou pa di m anyen non, sa k fèt menm? Enben, poze w, m gen bon nouvèl pou ou. Di m non. M sot kwaze misye la menn. Misye plonbe wi menn. Nou pa ka rive sou misye konsa non. E misye pa rele Jojo. Waw. Ou di l plonbe nan ki fason? Misye gen zam. E wi. A n abitye rive. Sa depi nou 3 nou ka fè sa. Men ou konnen, mande, mande vakabon sa l manje, pa mande l sa l konnen frè. Men e kijan ki e ou di m e pa Jojo kòman sa? Li pa rele Jojo non, misye rele Patchouko. Ah ok. Misye ap plenyen menn. Ap plenyen gèlè gon m pa konnen ki sot bon sou li menn. Gade l ap mache nan lari a kwè moun fou. M kwaze a misye, misye manke lage m atè. E pou m te tou kwaze l. Non menn, pa ka fè l konsa bonè konsa. Misye ap plenyen m tande l bay misye manje, li al chache yon ti kòb pou l ba li. Di, devine kiyès? Kiyès ou panse ki te ka fè sa? Kiyès? Bon, m pa konnen, m pa konnen. Talè, talè, talè. Kijan w di bòs la rele? Patchouko. Patchouko. Patchouko, Patchouko. Shit, m pa wè kiyès non. M kwè m sonje gon nèg ki te mennen m lakay li, ki ban m manje, li ban m bwè. Epi m bon, m bon sou li, m pran telefòn li, m pran laptòp li. Oh! Ah, w ap trèt mwen Azòg, w ap trèt mwen menn. M pa trèt monchè, lè a potko fè m di w sa monchè. Non monchè, ou sonje m te di w trayi la, mouri la. Ah, m konn sa monchè, ou pa bezwen pale monchè. Mwen m gad kijan lè m bwase avè w, m separe dil yo avè w menn. Bon, monchè, bon m pa t janm wè w monchè. Ah, w ap trèt mwen monchè. Non, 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 mesye, l pa moman, l pa moman. E pa kounya, lè m gen bon nouvèl la, e lè sa, misye pa t konn bòs la, mwen menm tou m te ka fon kou sou li paske m pa t konnen l. E kounya l ap di m li rele Patchouko. Ou menm ou te gen move enfòmasyon, ou te konn Jojo. Li pa fon erè. Ya, bon, e bwasè menm an. Men misye gen pou l separe l menm. Non, l ap separe, pa gen cho, m poko fèt. Ba yo nan men w menm. Yo la monchè, dil la poko fèt. Ebyen ok, poze. Ya. Ebyen, ebyen. Nou pa nan pale anpil franse, ou konn sa l ye deja, kondisyon an nou te gentan planifye l, m gentan mete nan men misye, ou te di m tout bagay ok. Non, m gon piti la, menm ke l pa. Oh, ya, ya. Ou wè sa piti? Yes, frè. Ebyen, pa gen cho non, ou konn sa l ye deja, vle di tout bagay. Son bagay akonpli. Bagay la se kou cho l kuit. A, di kou cho l kuit. Se jan l ye a. Ebyen, ou te di m ou kondi moto. Apa de moto, menm avyon ou ka kondi. Sa vle di Azòg, ou mèt ba l kondi wi menn. Pa gen cho non. Pa gen cho non, kot kle a? Men kle a tou ladan, mwen mafya. Pa gen pwoblèm non, n ap frape. Ya, pa gen pwoblèm. Depi n di w goch se goch li ye. Ya. Pa gen pwoblèm. Ou konnen lè e fanm ki devan. Ou abitye kondi epi pou gen bagay nan men w? Bon, gidon k pral fèt wi. Kout gidon. E moto a la pral sou kontwòl ou wi. Pa gen pwoblèm non. Azòg, ba manzè kle moto a. Kle a tou ladann monchè, bon mafya menm m pa ka wè nan retire kle moto monchè. Start, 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 ann ale. Bon mesye oh Bon map gade m lè m fè foto map gade m nan miwa oubyen lè m gade foto m yon bèl timoun poko vin m paka jwenn yon moun pou m fè vin epi tout moun nan lari yo la m wè ki gen moun yo m pa wè yo epi yon fwa m pase m pase san pwoblèm. Dalou bay dèyè de tap tande pou chèche yon moun pou fè vin. Bon pitit, epa m pa janm wè w, sa w regle menm? Ah pitit ou konnen madanm. M la pitit m poze m pa sòti ou konnen m pou kont mwen, pou m ta sòti fòk m ta gen yon moun ki te ka mennen m sòti, te ka al pran yon ti krèm oubyen al vizite kèk kote, m pou kont mwen, m jis rete lakay mwen. Ah pitit, ou pa gen pyès moun menm, menm yon zanmi ou pa gen, menm yon mennaj ou pa gen? M viv pou kont mwen, m vin santi m nwi, se sa k fè m pa mache a la, se sa k fè m sòti la. Pou m wè si m te ka jwenn yon moun. Ret chita lakay la pa itil mwen. M santi m nwi lakay la. Lè m ap gade m wè, pafwa m chita lakay la, m wè moun yo ap pase avèk ti mennaj yo. Moun yo pa pi anfòm pase m pase sa gade m. Ki pwoblèm mwen m genyen m pa ka jwenn yon mennaj? Twò serye la pa bon mwen m mèt sòti, m fè yon sòti pou m te wè si m te ka jwenn yon moun. Men fò w chèche yon moun. Mohamed gon kouzen l wi ki vini bò isi a la. Li gon bon ti tan depi l vini la. Li byen bezwen yon moun tou. E vre madanm, sa w di m la, ou kwè l bezwen yon moun wi, m pa tèlman, menm kan m bezwen moun nan vre men m pa tèlman fè l konfyans, pafwa gen moun nan ki gen dwa vini, se jis li bezwen yon moun pou l pase yon moman, mwen m jis bezwen yon moun pou m fè vi m. Ki kote l abite menm? Yo nan menm kay. Depi w vle nenpòt lè n ap pran randevou, m gen nimewo w w ap rele m, epi lè fini m ap mennen w nan kay la pou w wè l. Ebyen nou pap ka rete non, na fin pale plis nan telefòn nan, ann ale. Ebyen ok madanm, pa gen pwoblèm, jan nou di a n ap fè sa konsa. Yo, sa e bò sa ye menm? Gade mwen menm. Mama, se bò sa wè m cho. Kite l pase, kite l pase. Ya, sa t gen la Mika? Nou wè bòs la wi. Bòs la sou lye a la wi. Ok! Wouje! Ebyen nou konn kote n ap jwenn li. Ebyen ok, ok. Mwen kanpe nan tèt kafou a. Sa ka rive sou li a kounya. Ok, depi Azòg avè w, fè l fè kouvèti a tou, m ap vin rapid. Ebyen ok. Ya. Ebyen ok. Pa ezite pataje video sa e pa bliye like e abòne.